nou. Kouri, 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 kouri. Kòman w ye la, frè pa m? Nèg poze. Ou anfòm? Yeah. Kòman w santi pye a, ponyèt la, kòman sa ye menm? Bro, m pa kache di w men m kòmanse santi m plizoumwen daprè jan m te ye a. Dayè m kòmanse bon menm, m kòmanse bon. Monchè, ou wè tout mizè m pase avèk pye a pou w kapab pran menn, pase epi fòk ou pa nan bagay sa yo ankò detanzantan menn fè ti lonje pye a pou w kapab bon fè ti lonje li, ou konprann? M pa kache di w bro, talè pou m di w yon bagay. Wè freo, daprè jan m wè m te ye freo, mwen m panse pa t ap gen vi pou mwen ankò freo. Dayè m kòmanse bon, m pa kache di w. Mwen kòmanse santi m gen fòs. Ebyen, trè byento la, m gen pou m sòti la, se andeyò ou konnen m ye, m gen pou m al lavil la la, m ap kite andeyò, m pwale. E m swete w fè pridan menn, fè pridan paske ou wè tout mizè m pase avèk pye a pou w kapab repran, ou se yon jèn gason, ou gen avni devan w, e pran swen tèt ou menn, piga w lage tèt ou nan bagay sa yo ankò non. Yo, kòm sa w di m nan freo, m tande w menn, m tande w men, ou wè medam sa yo k fè m bagay sa la freo, fò w ta pase anba men m pou yo pase freo, pase m p ap ka kite sa menn, pase m deja sibi menn, m p ap ka ret konsa freo. Ebyen antouka mwen menm m p ap la si yo repran w ankò y ap mate w wi frè m paske m p ap ka fè anyen pou ou non wè ki mizè m pase avè w. Yo, pa fè m ri freo, ou pa bezwen enkyete w non. Ebyen pa gen pwoblèm non, m kontan. Se te yon plezi wi pou m te ba w tout sèvis sa yo. E fè pridan tou. Pa gen pwoblèm freo. Ebyen ok. N ap pale ankò tande. Yeah. M ap sòti. Pa gen pwoblèm. Medam sa yo mete m ap sibi la wè. Dayè, fò medam sa yo vin bay sa kantmenm. Y ap peye m. Bòs, pa gen pwoblèm non frè m, n ap rezoud tout bagay. Wi, bòs la. N ap rezoud tout bagay. Enben ok, talè. M ap pale avè yon moun la bòs la, talè, wi frè m. Sa k gen la, bòs la? Sa k gen la? Yo, man. M p ap ba w manti, man. Misye frape m fò wi, bòs. Bòs la, jwèt la make danje. Jan bagay la ye la, bòs la, fò nou mete nou sou men nou, paske nèg yo ap atake nou pou bon. Hatche nèg, yo, m panse m pran bal wi frè. Ou wè tout lè m pran men w nan men m rale w la menm. Epi se yon branch bwa ki frape m nan ponyèt la bòs. M panse se bal m pran. Se jis lè m fin rive la menn, lè m gade m byen m wè m pa pran bal menn. Ou wè menm nan baz zafè m pa gentan pase non freo. Bòs la, menm mwen tou m poko rive lakay mwen non bòs la. Nan wout m ye la, m poko menm rive lakay mwen, m di fò m pase tcheke w la pou m wè kijan w rive lakay ou paske menm mwen, kòm mwen m bat zam mwen sou mwen, m gen kèk grenn bal ki rete, m poko konnen kisa m kijan m pral fè rive lakay mwen la bòs la. M pa t ba piti yo sa non bòs. Franchman m pa t ba piti yo sa. Ou konn sa ki genyen yo. Nou pral mete plis sekirite nan baz la. Nou pral mete plis moun, plis moun lou. Ou konn sa m pral fè menn? M pral voye w anlè a. Men, m p ap kite w mache avèk yon zam senpleman. Paske m santi nèg yo lou. E ou pral anlè a mwen menm, al gade pou wè kòman moun yo ap fonksyone. Epi di m ap vini, paske m gon bagay m pral regle la, fò m ale. Tande sòlda. Ebyen ok bòs la, bon. Men bòs la, ou konnen ou gen yon nèg, yon ti fi anlè a baz, nan baz la ki pa jwe menm. Li te mete l sou tout moun nan baz la. Nenpòt erè m ap tire manzè nan baz la. Paske m pa vle pou manzè vin fè tenten devan m la menm. Alò m pa konn sa w ap di. Ay dosye a nan men w li ye menm. Men m prè pou m fann tèt manzè nan baz la. Yo, m konprann ou vre menn. M konprann ou. Faby di tchak vre, men ou konnen nou pa ka kraze manzè konsa. Pase gen de aksyon nou bezwen se li pou nou mete. Antouka frè m, n ap rezoud tout bagay paske nou pral prepare lòt bon manch ankò, ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm freo, m ap jere bòs. Pa gen pwoblèm non, m jere l wi. M ap pase anlè a menm. M ap pase lakay mwen anvan, sonje mwen. Pa gen pwoblèm non bòs. Ban m di w, mwen vle pran desizyon pou m libere w. Ou wè pou m libere w, fòk ou ka fè m jwenn 2 ti medam yo. Pa ta renmen di m? Bon e poukisa n ap mande m pou medam yo? Sa medam yo fè nou? Di m non. Genlè w bliye se medam yo ki koz ou la? Se de ti medam yo ki koz ou la. Men poukisa? Sa medam yo fè nou? Paske mwen m pa konnen kisa medam yo fè nou. Si nou pa esplike m anyen, kòman m ap fè konnen? Fòk nou esplike m ki pwoblèm nou gen ak medam yo, paske m pa konn anyen. Bon, jodi a, mwen deside di w. De ti medam yo te trèt yon sòlda m. Yo te tiye yon sòlda m. Se poutèt sa ou la jodi a. Konprann? Ou tande sa m di w la? Se sa k koz ou la jodi a. E mwen, sa m pral fè nan sa? Poukisa se mwen nou oblije pran, nou kidnape? Poukisa? Paske se nyès ou yo ye. Ou konn kot yo ye, ou ka konnen nan ki zòn yo kache. Men nou pa konnen ki pwoblèm li te gen ansanm avè medam yo ki fè medam yo te arive tire l. E w ap bay yo jan w vle a wi. Ou menm dope kaka pa fout kanpe. Jan w vle a m ap fè w bay medam yo. Jan w vle a m ap fè w bay medam yo. Sa k gen la? L ap bay li e y ap bay li nan fason l vle a. Prezante yon ti baz wi baz. Koute m. Yon vrè. Vin avèk yon ti baz. Ou konnen l deja, yon moun ki menm jan ansanm avè l. Ou konprann? Jan w delekan an? Jan w pase limit sa? Ban m di w yon pawòl frè m, ou konnen m ap janm mennen yoyo kana nan baz lan? Antouka, antouka nou manke kèk sòlda n ap pran nan men w. Vin prezante w. Di m kòman w rele? Lovely. Ou wè Lovely? Jodi a w fè pati baz pa bò isit la. Ak prensip. Prensip m ap ba w. M pa ta vle pou kopye Faby-G a 100%. Paske Faby-G, li gon volim wo, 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 wo. Sa se prensip sa m te ka ba w. Ou ka swiv tout moun la, men Faby-G pa twò nan, pa kouri nan tras li. Ou konprann? Ok. Sa se prensip mwen ba w. Bon, isi a, mwen tout moun ou wè ki la, se mwen ki sou tèt tout sa yo la. Men, fò ta veye pou nou pa pran nan trèt. Jamè, ou konnen m ap mennen move grenn nan. E si l ta trayi m, mwen k ap fize l ak pwòp men pa m. Yo de Belji. Oh, sa k gen la Jerry? Ou nan baz wi menn. Oh, ou te manke nou nan baz la. Oh, non, kounye a, ti pitit sa men, Faby-G mennen pou mwen la. Janm pa kontan manje konnen konnen nan baz la menn. Lè bòt bagay, lè bòt bagay n ap manje l. N ap manje l. Non, Konnen mwen menm m ap mennen fake nan baz la. Bon, se ou. Èske ou vle? Tire l nan men. Se ou m t ap tann la, se ou m t ap tann pa soti. M ap kite, m ap kite Sia avèk yon ti patnè ki la fè ti bagay deyò a, m ap vini. Nou menm n ap soti, nou va chèche tout sa k gen nan lari a, tout move zèl k ap Yo, yo nan lari a, yo ap pyeje w. Baz la an danje, papa. An danje, pa gen pwoblèm. Ann ale, medam. Mache, mache, mache. Ou toujou yon fason. Mache, mache. Mache, mache, mache. Al chache tout move zèl ki nan lari a. Ankò. Paske ou deja konnen yo gentan arete matant nou. Fò n fè tout sa k posib pou nou dèyè l. M te gentan di w sa deja men. Kwè mwen, pou pwoblèm lan frè, pa gen cho. Gen nèg sa yo fò nou bwè san yo kanmenm. Ou konprann? Fò nou aji ak misye, fò nou rekipere matant nou frè. Ou konprann? Yo, m pa ba w manti. Wè sa Alex fè a. Yo, m pa t janm panse se te Alex ki t ap fè sa non menn. Yo, Alex vrèman enteresan anpil, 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 anpil. Yo. Y ap jwenn avè nou tou. Pa wè sa? Wè, lòt jou m te di w konsa, sa vle di ke se sou ponyèt mwen, avèk ponyèt mwen m annafè. Enben kounye a pa gen sa frè. Ba yo gen zam nan yo tou frè. Sa frè. Yo, fò n revanje como quiere, men. Yo sa ye. Yo. Mwen ak sa mwen pa jwe avè l. Gen afè, gen afè. Gen afè. Sa gen la piti? Wi, ou nan baz la la, pa gen anpil moun nan baz la non. Ateri, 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 ateri sou nou la, n ap tann ou. Ya, pa gen anpil moun pou ka vin pran ti dam nan yon fwa. Fè vit tande. Kòman sa k gen menm, mwen t ap pale nan telefòn, kòman m vini yon koup apèl la? Kòman sa k tonbe menm? Di m non, ou konnen bagay yo pa ka fèt san mwen. Yo, piti Anik rele m la bòs, yo, li di m konsa tèl kote, tèl kote l ap ye, men nèg yo pa la, men. Fò nou fè tout posib, men, pou n al chache matant nou an, men. Fò n tire revanj la kòman ki l, men. Jan l pase, l pase, frè. Piga se bagay matant mwen an non y ap regle. Jan m wè sa genlè se nou gen kèk tan nou pa wè matant nou. Wi nou gen kèk tan nou pa wè l vre. Depi lè nou te soti a nou rantre nou pa janm jwenn li. E pou frekon ki fè sa. Frekon? Frekon ki fè sa. Antouka machin nan pral rive. Men pa kite yo. So, Benicio, ou konnen nou pa gen tan ankò men. So, ou konn kòman bagay yo ye men. Piti a apèn fin rele m la, fò n al chache matant la kòman ke l pase nèg yo pa la men. Yo, men kisa nou pral fè menm? Nou pral antre nan baz nèg yo kounya la menm nou pral fè sa. Konprann? Enben, an nou vire menm. Se pa pwoblèm nou menm. Oh. Sa k pase la? De sa n ap pale la? M tande n ap pale de matant nou. Depi avan yè nou pa wè matant nou, sa k pase? Sa k pase pa lakay la nou te kite nou? Bon, lakay nou te kite nou, men si gen yon bagay fòk nou di nou, paske se nou menm k ap viv nan kay la. Sa vle di nou pa ka mache kounye a? Nou pran pòz granmoun nou, medam. Nou pa granmoun, men si yon bagay pase matant nou, fòk nou di nou kisa k pase. So, m kwè nou gon pal de tan nou pa janm wè matant nou, pa vre? Ebyen, so, yo arete matant nou. Arete? Lapolis? Talè. Kisa k arete l la? Yo kidnape matant nou. E sa l te fè? Bon, lè fini, nou pa gen anpil pale. Nou pa gen anpil pale. So, al lakay la, lè nou vini, n ap esplike w moun bagay yo. Mesi. Nou pa gen tan. E pa timoun nou ye? Kiyès ki pi Nou pral avè nou kote nou prale. Non, nou pa gen kote nou prale. So, sa nou pral jere a, nou pa ka jere l. So, e mwen ansanm avè Benicio k ap ka jere l. So, n ap jwenn lakay la. Men fè m bare nou la, kòman se pase nou lakay la? Men talè wi. E ti sè m ou ye? Ou konnen mwen mwen anpil a vre? Sa k pral fèt la, ou p ap ka la. Ale lakay. Ja. Ok, pa gen pwoblèm. Lè nou rive lakay la, n a wè. Mesi okipe lè. Hey, sa w panse? M sezi. Sa vle di nou pa ka. Yo pa konnen non. Se nou menm ki ka jere ti tèt koze sa. Paske se panse nou pa konn manyen zam. Oh. M ri pou yo cheri. Ou panse m timoun Ou wè konba sa? Menm si matant nou frekan se vre se matant nou l deja ye. Konba sa l nan men nou. Ann ale. Yo panse nou timoun de paran. On lòt lè n ap jwenn avè yo. Sa ki gen la menm? Ok, bòs la. Wi, mèsi. Bondye, mèsi Bondye.